fè m pè apa. Apa desann gade mwen. Kèt. Kòman w ye? M anfòm. Silvouplè, ou ka akòde m 2 minit? Ou fò ta fè vit. E, bon. Non pa m se Wanelson. Mwen menm se Kaël. Waw! Kaël. E, Kaël, mwen ap vin la, e, m gentan transfòme an lòt moun. Paske fason ke m ap vini, fason ke m ap mache, e m gentan santi m pral tounen yon lòt. Èske w ap ban m yon chans pou m ka diskite kèlke mo, kèlke ti. Ki zafè mwen? Ou menm, ou santi. Sa m vle di w? Vle di w renmen m? Egzakteman. M ka di w ke m renmen w paske depi w ap vin la, santiman gentan travèse. Ou pa gade nan glas? Ou ta sipoze gade nan glas. Ou sanble yon vakabon. Sa fini ou pa nan stil mwen menm. Yon moun tankou w. Ou pa wè m? Gade m byen pou wè. Pa gade sou stil, pa gade sou abiman. Jisteman ke lanmou k ap pale, se kè. Ou panse ke si w ban m yon chans nan kè w, ou pa pèdi. Ou menm ou bezwen fanm? Te m di w yon bagay. Wè, si w mete m nan vi w, m panse ou pa pèdi. Paske imajine w, ou vrèman yon bon bèl kreyati. E si mwen avè w arive renmen, m t ap twouve ke m renmen m pa menm. Paske m renmen w anpil. Genlè benyen w poko benyen. Vrèman l fè cho. Ou pa nan stil mwen, ou pa wè? Waw. Kaël. Gade moun sa. Men nimewo telefòn ou pa ka ban mwen tou? Moun tankou w ki bezwen fanm nan? Hey! Oh no! Wè ti fanm sa, fòk m genyen l wi paske kòm mwen se bò isit soti, fòk m genyen l kanmenm. Ey bèl timoun, m pa rayi l non. Fòk m genyen l, pa gen pwoblèm. Waw! Sa k ap fèt? M panse ke nou te sou bagay e pase, m panse ke nou te bay pase. Nòmalman sa ke nèg bèk ki ta la, Wanelson, misye. Bon, depi maten m pa pran nouvèl Anderson, m pa konn ki kote l ye. M pa konn si l ap vin la. Bon, m pa konnen tou men. An palan de sa tou, blòdè pa m nan men, Stan Cash men, m pa tande misye menm. So, sa byen fè m mal menm, paske misye konnen menm, misye kòm, e, kòman yo konn di sa menm, yo konn jan yo konn di sa wi. Misye de bout grenn mwen li ye bagay menm, sa vle di tout sa n ap fè nou toujou fè l ansanm, kolòn nou ye bagay. Ou pa gen nimewo telefòn li pou ta rele l, sa k pase petèt pa prezan jodi a isi a. Bon, maten m pa kontwòl kè misye non, m bay misye yon kòl menm. Wè misye ka nan baz la menn, dèyè ti fanm nan m te wè avanse a, mesye rele misye menn. Maten m pa ni Wanelson, ni Roselit, ni Kemsi. Nèg yo ban m vag nèt menn. Bon, m pa konnen tou. Oh, pandan m ap pale de sa menn, men Sten k ap rele m menn. Yeah. Alo? Yo, Kemsi menn, sa k ap fèt? Sa k ap fèt, Sten? Sten wi baz, men sa k genyen? A, ou konnen menn, m poze m solo apa. Bon, m pa gen kontwòl ou menm non frè. A, ou konnen menn, m panse m ta pran w nan baz la, menn, m nan baz lan la, menn. Ki kote w ye la baz? Nan baz la kote nou sot jwenn, te jwenn avèk 4 limenna yo, bagay sa yo menn. Ou konnen m te gen randevou a pa m nan menn jodi a menn. Pa di m sa non, ou gentan damou, ou gentan pa w la la. A, m gentan manzè la papa, boul tip monchè. A men m ap rive sou ou kantmenm, menm lè mwen m pa t gen randevou m pa t. E Wanelson menm? A, m pa gen kontwòl misye. E Oselit? Oselit? Oselit, m panse Oselit ap nan baz la paske limenna l la te gen randevou ansanm avèk limenna l la. Men limenna pa la la kantmenm? O, limenna l la pa pa la menm monchè. Limenna Oselit la frekant li ye, m pa nan kontwòl manmzèl menm. E vre, bon, m sispèk manzè renmen w anpil tou wi, men an menm tan. Ah, ok, bon, men m ap rive sou ou baz. N ap rive n ap pale frè. Yo, m ap tann ou nan baz la la menn, boul vibe. Ah, bon, ok frè m. Yeah. Dakò. Ah, misye, m ap rive sou misye la. Sten ap vini, papa. M poko vin, l ap vini, fò l vin nan baz la kanmenm. Non monchè, nèg sa depi l pa la papa, m pa alèz menn. Misye pa lèd non. Mwen pa gen yon fason pou m blaze l. Men li pa lèd ti gason non. Kòm m pa konn si se Li renmen m vre, men si l kontinye, m gen dwa renmen avè l. M gen avèk ti gason. Kèt, kèt, se pa kèm boy mesye. Fatige kèm boy. Waw. Se nan lari a m pase mizè men. Grangou nan kò m men. Fatig pran m epi m kote kouche dòmi pran m men. Waw, m pa tande sa men. Si m te wè ti dam ap pase nan moman an men. M ta vle pale avè l. Li ta ban m kèk ti konsèy. Waw. Mesye, sa peche m pa tou jwenn limenna sa lòt bò a. Mwen ki konnen mesye pa ti renmen mwen ti fanm nan non menn. Manmzèl gon koulè jòn nan cheve l menn. Mwen depi m renmen a manmzèl m pral joni cheve m tou. Kòm Kensi di m lòt bò a, lè m pa t gen m ap pati manmzèl. Fòs gwo jèn jan menn. Mwen m ap met may mwen deyò. Papa, mwen di sa tou, papa. Depi Sten vin la papa, epi m pral jere la, sa m pral fè menm. Ase m te gen randevou, m te gen randevou sou baz la, fò m al gade wè si m pa wè si m gen randevou. Yo, yo, MC, papa, ak gen afè pa m. M gentan pa ka rete ankò non. Ak gen boul grenn mwen. Ak gen frè pa m. Konnen freo. Sa k ap fèt? Kontwòl ou menm non papa. Ay gwo jèn jan menm. O gwo jèn jan, hein. E mennaj ou menm, sa k ap fèt menm? Men w ap tann fanm nan la sou plas la papa. Pale m de ou frè, sa k gen? Ou konnen menm, maten a la menm. E kot Lady a menm? A Lady a la, m te gen randevou a Lady a, m panse se talè konsa la m pral rejwenn Lady a. Bon, sa vle di pa ta ka fè mirak lòt la ta tou vini tou menm. M panse ke yo toujou ansanm, li ka vini. Cheve joni an renmen manmzèl anpil wi menn. Li ap pale m ou l gen mari, ou mari l jalou. M pwomèt li, m di monchè si m fin renmen avè l, m ap renmen a mari l tou. E gen yon bagay m ka fè mari l nan mennaj mwen. Anben ou tou di l sa tou wi. On bagay konsa l ye menm. Sa t gen menm. M chita monchè. M chita la menm. Aprè m te konnen menn. Bon lè cho deyò solèy a, yon ti boutèy dlo m li achte la menn pou wè si m ka fè yon ti reziste apa. Ah solèy a cho deyò a tou menn. Ah monchè. Gen si m pa t rele w pa t ap rele m, m pa tande sa. Ah monchè, ou pa janm vle rele m menn. Ou pa m rele m menn, ou pa m kòl mwen non papa. E pa fòt mwen monchè, ou deja konn, ou konn bagay yo menn. E an palan de sa tou menn, nou chita la menn. Fò n ta al nan yon ti bagay pou nou enjoy nou la, pou nou bwè menn. Ti po dlo a menn. Ah, ou konnen menn. Tafya se yon bwè tafya menn. Aprè nou tafya atè papa. Bon konnen li t pasyon. Salou. Sten, m pap ba w manti papa. M te gen pwoblèm wi depi tan m potko wè w janm ban bagay sa menn. Ou konnen wonm nan e li k pasyon m menn. Ou pa pa ladan non menn. Ou pa gen pwoblèm. Ou pa gen pou wè frè m. Wonm ou se sa. Wi. E bon m di w non menn. M pa ba w manti menn. Kèt, n ap mande Bondye pou nou ta fè ledi sa desann. Ou wè ledi sa, fò m genyen l kantmenm. An palan de sa, ou wè mennaj misye a menn, ou fo tèt manmzèl ye. Wi, sa manzè fo? O, a ou pa wè jouman sa manzèl t ap di yo wi, menm lè w ap pale avè m, men moun ki enterese m nan se misye. Se ou li renmen, a di li renmen m. Wè, m ta. Malgre m ap poze sa, li pa dakò. Men m pa bay manmzèl yon souflèt menn, pou yon sèl rezon apa. Monchè frekan menn. Pase sa sou pye li menn. Oh men misye renmen nou, misye di oh moun sa yo toujou gen lajan. Oh! W ap gen pwoblèm men fòk se pou lajan w ap bay nèg fouye moun non menn. Non, li di li renmen misye anpil men li pa renmen m. Li pa renmen w. Men se avè misye l ap ye. Non men ou renmen l pou lajan. Ou renmen l pou lajan ou menm. Men li menm. Li menm. An palan de sa, an palan de sa, bon m Wanelson menm. Ah, m pa tande misye non menn. Mande bòdè fòkè sa pou li pase mwen wè m pa wè w. Ou chache rejwenn mwen, m pa al ansanm avè w. Mande bòdè fòkè sa pou li pase de frè legliz yo ye. M pa janm santi m alèz menm. Alo pastè. On pas, kòman ye la pastè? Frè. Li sanble a Wanelson wi. Kòman kote Wanelson k ap vin la pou l ap di sa wi? M panse. Pale serye avè m, kòman nou ye la? Ah, nou anfòm, wè. Nou pa nou ye, si nou pa t anfòm, nou t ap ka konsa. Jan nou ye la, gade, menm Jezi Kris pa anfòm menm jan avè nou. Wi. Ou pa wè, Sten? Ou konnen mwen menm sa, de tout fason, dlo m gen wonm, m gen toulède. Ay di lè m santi, wi. Nou gen toulède. O, e nou vre, e nou vre. Ah, pas ou pa gen pwoblèm. E pa yon ti tan, n ap ba w jounen an kè si w bezwen. Non, ou ka fè ti pale. Mesye, m panse m pale nou de yon bagay ki trè gran, mesye. Ki sa l ye? Depi nou leve, nou wè moun ap mouri. Nou wè ni nwa, ni blan ki ap mouri. Wi, pa janm pale sa. Toujou gen sa. Men mesye, Labib rezève yon sèl kote yon moun ka al pase letènite si w mouri. Si w al pase l nan syèl. Èske nou pa ta renmen gen Jezi Kris kòm Sovè e Mèt nou, mesye, pou nou pa al nan lanfè? Di nou ta renmen gen vi Jezi nan kè nou an. Wè, men, sa Jezi, men li ki ka fè. Mesye, pa la misye sa m ta pral di a. Men Jezi Kri pa nou, e pa. Jezi Kri nou. Mesye, n ap pran bagay serye fè jwèt. Wè lè Jezi vini, sa l ap voye nou ale. Wè mesye, m pa nan, se pa nan jwèt. Wè panse sou koulè, frè m, wè sa k pase la. Mwen menm? Lè m kòmanse rèd sou mwen. Wè la, m tèlman sou koulè, m pa bon la, m tèlman. Kot pastè sa soti la vin bay moun pwoblèm la menm? Èske nou pa ta vle tande la? M prèske pa ka tande lòt bò tèt mwen la ankò. Sa yo men levanjil parèy li ye, fò w ta di fò nou koute. Misye, e ban m tout bay. Misye levanjil parèy li ye. Ban m met w alèz, ban m met w alèz. Wè sa k pase baz mwen ye vre. Baz mwen ye depi lontan. Si w swiv yon chemen, wè m pa swiv ou paske m pa renmen l. Pandan misye nan diskite avè w la, pastè ap sot kote soti ap vin ban m bagay. M gentan Jezi pa m nan avè m mwen menm. Ban m di w, e, Sten, an palan de sa tou, ou konnen m t ap pale w de, ou konnen m t ap pale w de sexy a menn. M te gen randevou a manzè menn. Yo, sa w panse, ban m di w, sa w panse, sa w panse menn si m al kot manzè menn, m al rejwenn manzè. Paske m gentan gen Jezi avè m. Misye ap vin pale m bagay Jezi. Se pa mwen nou fè malonèt. Non, pastè, gade sa k pase. Nou gen Jezi avè nou, travay pou mwen a Jezi pa w la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Antouka, Jezi renmen nou, mesye. Pa gen pwoblèm, Jezi renmen nou. Nou ka fè yon ti pale wi frè m, kòman w ye la? Wi, trè byen, gras a Bondye. Kòman tout bagay ye? Bon, nou trè byen. Ou wè m ap pale avèk mesye, fanmi yo anfòm. Ou wè m ap pale a mesye yo vire ale. Alò sèlman sèl sa m ka di yo, m ka di yo Jezi. Ou wè m ap pale avèk mesye yo vire do y ale. Ou wè se plezi ki enterese yo. Sèlman sèl sa m ka di yo, plan Bondye se pou tout moun sove. Jezi Kris renmen yo, e m vle pou Bondye padone yo paske yo pa konn kisa y ap fè a. Alò sèlman, mwen menm m toujou, m wè w nan baz la avè yo jodi a la. M pa konn si w toujou nan baz la avè yo. M swete pou yon egzanp pou yo. Sa y ap bwè a pou w pa bwè l. Paske labou dwe yon egzanplè pou mesye sa yo. M pa bwè menm jan sa avè m, mwen bwè yon ti dlo. Yo menm y ap bwè wonm. M konprann sa m di w la, men sèlman, ou menm, depi w gen yon bon atitid devan yo, fò w di tout kont pou konvenk yo. Alò sèlman, monchè, m konprann sa. Alò sèlman, lè w nan baz la avè yo. Sèlman, gen yon parabòl ki toujou di, yon moun ki pran pa avè masisi, depi w fè ennan, dezan, ou nan ka a masisi, w ap di masisi pran avè w. Fè anpil. Depi maten m nan lari, m grangou, m pa ta swete m jwenn ak ti gason sa non, paske m pa vle jwenn ak li. Bonswa. Bonswa, bonswa. Kòman sa va la menm? Kòman? M byen, ou pa wè m byen? Silvouplè, èske ou ka ban m yon ti tan pou m ka fè yon ti bagay? Yon ti minit, yon ti minit. Silvouplè. Prese, ou wè kijan solèy la cho, m bezwen ale. An palan de sa, ou gen nèg isit, kote w soti? Sa k te rete a? Kounye a w ap mande m kote m soti. Ok. Nou pa gen dwa pou n poze kesyon. Ban m di w. Sa di ou konnen ke m renmen w anpil men ou pa janm panse pou mwen depi fòs tan nou fè nou pale. Ou pa janm panse pou mwen. Tchè. Kounye a ou menm ou bezwen fanm tou? Kisa m te di w dènye fwa? Gade eta moun ki bezwen fanm. Ou pa wè m? Gade m byen. Èske w wè stil mwen se nan stil ou? Ou pa nan stil mwen. Tout sa se visye nou bezwen. Kot moun ki bezwen fanm lan? Te m di w. Ou wè, se. Kon w di sa, fè zanmi gason vrèman, li ka masisi bon. M pa vle m ta tonbe nan bay sa. Se kan m te chwazi, te gen yon fi, m konn se yon fi te ye vrèman vre. Lè m vin reyalite m wè se yon gason li ye yon masisi. Li pa ret sou mwen. M t ap pale avè l, li vin pa ret sou mwen, se youn nan mesye m baz yo li renmen. Bon, pa konn kijan sa kapab vin rive. A men ou wè, ou wè bon. Petèt se pa yon bagay m te konnen. Alò se Bondye ki fè sa, alò sèlman fò w veye w zanmi. Nou toujou nan baz la la, pa vre? Nou toujou chita la. Ebyen, m ap toujou pase paske Labib di se pou m gen pasyans, m ap toujou pase epi vin ka pale avè w. W ap toujou pa Chak kilè nou nan baz la la? Chak dimanch nou pa bò isi a, nou poze nou. Ebyen, m ap toujou pase. Men nan lè w pase, ou ta pran ti vèsè pou yo, pou yo ka chanje. Ou wè yo pa t vle tande, ou wè se fanm ki enterese yo. Men yon jou kanmenm, y ap aksepte kanmenm. M ap priye pou yo kanmenm. Ebyen, pa gen pwoblèm, nou M kontan wi frè mwen. Pase bòn jounen. Ebyen, ok, pataje. Ok. Se nèg sa yo mesye. Yo vin nan baz la, y ap ba yo levanjil, yo leve y ale, yo pa, yo eskize a di pawòl Bondye a pa fè yo byen menm. Te nan baz la la, tout mesye yo zanmi m yo t ansanm avè m vrèman vre, Wandelson, Olivier, tout nèg sa yo t ansanm avè m. Yo vin ba yo levanjil la, yo pa vle asepte Kris kòm sovè yo, kite m pou kont mwen. Pa gen pwoblèm, Bondye se Jezi Kris mouri pou mwen, san l koule sou di kalvè. Pa gen pwoblèm, m ap kite, m ap pran ti machin mwen kite yon ti m pale. Te m di madmwazèl, si se te mwen menm ki te renmen w, m te ka chwazi bay vag. Men se kè m. Se ran w pa wè m? Èske se yon moun tankou w, imajine w, wè m ap janm ka renmen ansanm avè w? M gen enpresyon se la w rete, bò lari a w ap dòmi. Non, m pa dòmi bò lari a, jisteman mwen ta fatige, m ta pran ti poz la. Men ya paske se la m ye. A, e alò? Bò lari a w wè w ta dòmi. Ou pa gen kote pou dòmi? Kite m di w yon bagay, jisteman, e si w ap renmen avè m, renmen avè m, pa imilye m, imilyasyon pa dakò. Ou met sa nan tèt ou ke m ap renmen avè w alò? Lanmou ka fè pa di dènye mo a. Jisteman, se m renmen w, fè yon jan konsa, si w ka remèt mwen kè w, fè w sa. Woy, remèt kè, ale pa tande ti, al veye tande, kote w. W ale! Ou wè fò m gen w kanmenm. Fò m gen w kanmenm. Ou mèt ale m ap gen w. Mesye. Te nan baz la la, tout mesye yo zanmi m yo t ansanm avè m vrèman vre, Wandelson, Olivier, tout nèg sa yo t ansanm avè m. Yo vin ba yo levanjil la, yo pa vle asepte Kris kòm sovè yo, kite m pou kont mwen. Pa gen pwoblèm, Bondye se Jezi Kris mouri pou mwen, san l koule sou di kalvè. Pa gen pwoblèm, m ap kite, m ap pran ti machin mwen kite yon ti m pale.